Chèf M ap viv nan kay la. Mwen di nou bonswa tout moun ki pral gade chanèl sa la jodi a la. Mwen di nou mèsi, mèsi anpil pou moun ki gade videyo a, avè sa ki jis yo wè videyo a, yo pase l sou kote. M toujou, menm ke sa nou wè l kanmenm. Bon, m di nou mèsi a tout moun ki abòne, ki pral pataje, ki pral like. Jodi a la, jan nou ka wè la, m gon ti bagay vrèman senp devan m nan la. Jodi a la, m sot travay, m di, bon, m fè yon ti bagay manje pandan ke m pral fè l manje a la. M ap tou share l avèk moun yo. Jan nou wè la, m pral fè yon ti lasagna. M konnen tout moun, gen moun ki konn fè lasagna, gen moun ki pa konn fè l tou, gen moun ki ta renmen konn ki yo fè l, men resèt la se yon ti bagay ki vrèman senp. Li pa yon bagay konplike. Sèlman ou wè tout engredyan yo devan m la, m gen sa yo m pral koupe. Apre sa, w ap bezwen yon ti ground beef. Se selon sa w bezwen, sa w ka itilize. Ou ka itilize ground beef oubyen ground chicken, ground pork. Kèlkeswa sa w vle itilize a. Apre sa, sa w ap bezwen cottage cheese sa tou. Apre sa, w ap bezwen ragou sa. Ou ka achte lòt sa w vle tou. Ou ka achte presko a, presto, menm m pa konnen. Apre sa, sa w ap bezwen sa tou. Anplis, se sa ki vrèman lasagna. 3 sa ki prèske plis. Men sa se engredyan yo pou ka fè. Ou ka ba l flavor, ou ka ba l gou. Apre sa, cheese sa la, se lè l pral fini. Lè w fin ranje tout bagay yo nèt, kounye a ou pral mete cheese sa sou tèt li. Gen moun ki pa itilize sa, sa mwen menm nan m mete l nan mitan, chak m koupe l, m mete l nan anba yo, pou l ka gen gou tou. Apre sa, bè sa, se li m pral pase nan plat lan, pou grès la ka anba. Apre sa, se konsa, m pa gen plis toujou non. Bon, ret branche, ret branche avè m, nou pral wè kòman m pral prepare l. M di nou mèsi a tout moun ki abòne, e sa k ap vin abòne, pataje, m konnen, m pa gen pwoblèm non. Gen anpil moun, zanmi m ke wè yo pran pòz yo pa gade videyo m, pa gen pwoblèm. Jis, Chèf M ap viv ap vini pou nou. Chanèl sa gen pou l grandi, grandi o non de Jezi. M ap wè l ap grandi kanmenm. M konnen n ap rele m pou m fè spòt pou nou kanmenm yon jou. Enben m di nou mèsi a tout moun ki pataje, ki like, ki abòne, ki toujou ret branche avè m. Sitwon ladan l. M lave l tou piti. Apre sa, m pral mete l nan chodyè a. Sa e fas la, w ap oblije prepare pou lasagna anvan. Sa m fè, pandan m fin fè sa la, gen moun ki pa lave l, mwen Ayisyen m ye, m oblije lave l, apre sa m pral pase l nan pas. M ap vide yon ti kal lwil ladan, m ap vide ti kal lwil ladan. Sa fè m ap vide ti kal lwil la ladan nan, se pou l pa kole lè l ap bouyi. Zonyon m ap koupe la. Tout sa yo m al mete, se nan fas la tout sa prale. Sa se nan vyann k ap bouyi a. Pou vyann nan byen kwit. Oblije tchake sa, byen tchake. N a mete l la. Donk fòk fas lan gou, paske depi fas ou pa gou, lasagna ou p ap gou. Kounye a m oblije fè tout bagay sa yo. Mete l ladan. Kontinye abòne, kontinye pataje. Ou pou m ka fè plis videyo pou nou toujou. Kontinye abòne, kontinye pataje. Sa se pèsi an avèk ti ten an la ke m pral koupe la. Jan nou ka wè l la, li byen lave. Tout sa yo nan fas la, m pral lage tout nèt. Nèt. M kite ti ten sa la, m pa bezwen l ankò. Kounye a se, m pral lave sa yo, m pral koupe yo nòmal. Bon, jan m di nou la, nou konnen lasagna la fèt la, gade. Sa e fas la k ap prepare la. M ap tann lè l fin byen bouyi, byen kwit. Apre sa pou m moutre nou, paske wè sa la, fò l fin kwit avan. Kou fin kwit, apre sa ou pral pran ragou a ou mete ladan. Paske fò l pa mou, fò l pa mou, fò l pa dlo konsa. L ap gen pou l vin di, se sa k pral fè l mou. Kou fini, apre sa pou al ranje l sou lasagna. Konprann? M ap kite l byen bouyi la, paske wè jan l rèd, li poko kwit. Rete branche avè m. Mèsi. Tout moun fè bagay yon lòt jan, konprann? Diferan. Jan m ap fè l lan tou, ou gen dwa renmen l, ou gen dwa pa renmen l tou. Men toujou gade chanèl la, pataje. M ap di nou mèsi. Kontinye. Pandan lè m ap byen bouyi la, sa m fè, m dekouvri. Mete l, lè w ap mete, pa mete tout nèt menm kote non. Make sure w kraze li. Ka kontwole konbyen l ye tou, paske tray an w pral mete an, li gentan pran 4, sa gentan nan 5 la. Gentan nan chak bò ap pran 4. M ap just fè l 1, 2, 2 wotè. Mwen toujou mete plis paske gen ladan k konn kase. Li nan bay sant lasagna a, wi Senyè, manman! Ay bèl. Men ou konnen li pap kole paske m te gentan mete ti lwil mwen. Nou oblije siye, sa vle di chak kote n ap fè, ba yo tonbe. Nou oblije siye. M konnen moun nou pap mayi paske nou konnen depi se manje w ap fè fòk gen ti bagay tonbe. Bon. Mwen m ap byen bouyi la. Kontinye gade, kontinye gade chanèl la e pataje, like. M vini avèk plis videyo pou nou. M gen 2 tchaka k ap vini. M gen yon tchaka k ap vini avèk joumou. Yon tchaka, e pa tchaka joumou non. M gen yon tchaka lèt. Epi m gen yon tchaka regular ki pral vini la. Avèk yon lalo. M gen pil bagay ki pral vini toujou. M gen yon makaroni ki pral vini. M gen lòt bagay ki pral vini plis toujou. Rete branche. Nou konnen mwen renmen pwason, ap gen plizyè, plizyè pwason k ap vini. Plizyè pwason. Ret branche. Mèsi. Kontinye abòne, pataje, like. Jan nou ka wè a se fras la, wè. Nou te wè ti bren dlo a, wè, li ap vini toujou. Wè, fò byen, fò fras la byen bouri. Paske n ap gade, chèf m ap viv tout tan, m ap viv kè m kontan, kou nou wè m wè manje. E m wè manje kè m kontan. Bon, mwen menm k ap fè manje a, nou wè kè m kontan. E si se yon lòt moun, m ap plis kontan toujou. Ret branche, tchaw. Dlo a, apre sa m pral vide dlo frèt ladan l. Pou l ka nòmal. Kounye a li sèch la, tout bagay nèt. Kounye a m pral vide ragou an ladan l. Ragou an m gentan fin bay li. Sa pa anyen paske li lazanya li ou konprann. Epi make sure lè w ap fè l pa gen yon bò ki mi wo mi ba pou yo nòmal. Si gen yon bò mi wo mi ba l pap bon. M pran menm ti bagay la ankò, sa m fè. M te gen yon cheese m ap mete ladan l. Sa a si w vle, ou ka mete l ladan l. Ou ka pran ou mete l ladan l. Bon, m mete l anba fou la. Piu! Ciao. Sa byen bèl. Byen bèl. Men ni. Li pa boule. Nòmal, byen crispy. Tout bagay nèt nòmal. E gade jan bagay la ye. Men lazanya fanatik mwen yo. Men lazanya. Waw. Gade jan l juicy anba, gade jan l juicy. Ou nòmal. Bon kounye a la, jan nou kapab wè a, m pral mete yon ti resèt m te fè ki nou pa t wè. M pral wè l byen pwòp, m pral mete l ladan l la. Mèsi dèske w te rete branche. W ap gade. M pral kontinye pou w ka wè ti rès ti resèt la. Tchao! Bon, jan nou ka wè la fanatik m ap viv yo, chèf m ap viv yo, bon, mwen fini avè l la. Kòm m pa t di nou ke m t ap fè chicken, m pa t montre l nan videyo a, se sèl lazanya m te bezwen montre. Jan nou kapab wè la, sa se yon lazanya ke m prepare chèf ki jòn. Sa yon ti sòs mushroom, ke si nou goute ti sòs mushroom sa avèk chicken sa se pa pale, avèk yon chicken te fè anba fou. Bon, tout bagay fini. Bon, kounye a m pral goute la, premye sa m ap goute, paske se lazanya m te montre nou. Nou pa bezwen ri m, m oblije di Bondye mèsi dèske ou te ban m talan sa a, ou fè m konn fè ti manje sa a. M ap mande w pandan ke m ap manje la, beni manje a, bless li. E sa k pa genyen, ou va mete nan men yo, ou va ba yo. Amèn. Gade avè m wi. Wouch! Juicy. Wouch, manman! M bon bagay ankò. Bagay la bon. Manman! Bravo pou chèf Mabou. Bravo. Di m konbyen n ap ban mwen. E pa bliye kòmante, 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 abòne, pataje. M ap di nou mèsi, kontinye gade. Menm ke m pa fè big view, m jis m ap montre nou kisa chèf Map Viv gen nan men l. 10 dwèt li. Chèf Map Viv toutan.